Lonè tout moun, kòman nou ye? Jodi a m tounen ankò pou yon lekti an kreyòl. Jodi a liv m ap li a se yon liv Gary Daniel ekri, tit la se 3 powèm pou mounite fleri. Ann tande. Kit pik rache cheve, kit lòks ponmen, san kanpe yon lòt kreyolizay tanmen. Hele, hele, kriye hele. Dlo nan je ka koule. Latibonit kon Lagrandans ap toujou bèl pwezi. Lanmè resevwa souf zansèt, lespri tout grandèt. An misyon mounite, mizikasyon pou siwote dans siwèl. Mèsi paske w t ap tande. Alò, a demen si Dye vle, pou yon lòt lekti an kreyòl. Pase yon bòn jounen.